Se konfime, y arete Joel Caroli. John Colem Morvan ki di nou sa. Aktyèlman, pandan m ap pale avè nou la. Bòfrè Edo Zenny an, mari gran sè Edo Zenny an arete. Bon, m ba yon nèg defi lage Joel Caroli. M ba yon jij defi lage Joel Caroli. Tout priyè gen amèn, se sa yo toujou di. Ebyen finalman yo rive mete anba kòd yonn nan gwo babin, yonn nan gwo machwè k genyen nan vil Jakmèl, yon towo, lè n pale de towo anpil moun wè de kilès n ap pale. Ebyen yo rive mete anba kòd Joel Kaoli ki se bòfrè Edo Zenny, paske nou konnen li avèk grand sè Edo Zenny, ebyen sa fè lontan nou konnen towo sa yo, nèg ki pwisan sa yo, ki gen akwentans nan politik, donk ki difisil malgre yo nan bagay wong, yo ap fè pli, y ap fè malfèsasyon, yo denonse yo, men nou konnen nèg sa yo tèlman pwisan anndan peyi a, e yo gen de akwentans, yo gen akwentans politik. E nou sonje nan leve kanpe dènyèman k te gen nan vil Jakmèl la, yo te site non towo sa a anpil ki se Joel Kaoli. Aprè anpil denonsyasyon nou sonje mesye sa a te fè sou Joel Kaoli, n ap pale de, n ap pale de Morvan, donk finalman priyè a moute, gras la desann, ajan BLTS, plizyè ajan spesyalize yè swa nan yon operasyon finalman mete anba kòd Joel Kaoli. Nou pran sant yon delivrans, Ayiti pa ka rete l peri konsa. Yon ti gwoup moun ki kenbe peyi a an otaj. Non sèlman pran tout richès peyi a met anba zèl yo, ame de gwoup pou teworize pèp la. Ebyen finalman, yo mete gwo babin sa a anba kòd mezanmi, lè yo te anonse pral gen kouri a, ebyen genlè finalman se tout bon vre, pral gen kouri dans la République. Donk deja yo anonse gen moun se kouri rantre nan kabann, kouri rantre nan douch, genlè se tout bon vre mezanmi dyare pran lari a. Antouka, nou sonje yo te denonse mesye sa a kòm yon move je nan Jakmèl, men kòm ou konnen lè w gen mwayen nan men w, de medya k gen nan vil Jakmèl, jiskaprezan poko sòti des articles sou sa, donk y ap kache fèy kouvri sa. Men finalman, bagay la gaye la nan lari a, l pran lari a, nan moman n ap pale la a, Joel Kaoli anba kòd. Nou pral tande detay e nou wè Morvan ki lanse yon pinga bay nenpòt otorite yo ta ofri kòb pou lage towo sa a, ebyen tout peyi a ap konnen l. Mezanmi, Ayiti gen pou l rale yon souf. Ou mèt kwè m si w vle, Ayiti gen pou l rale yon souf. Paske twòp sitirans nan peyi a, twòp doulè pou pèp la, peyi a se yon peyi ki rich men pèp la pa ka viv ladan l paske gen yon ti gwoup moun yo rele oligak kowonpi ki kenbe pèp la nan mizè, ki grapyalize pèp la, teworize pèp la, ebyen finalman y ap pran yo grenn pa grenn. E daprè sa nou aprann, pral gen kouri pi rèd. Pral gen kouri. Ann al swiv ansanm, ann al tande deklarasyon Morvan ke nou konnen ki mennen yon konba san mèsi nan batay sa a. Ebyen finalman yo kòmanse pran gwo babin yo. Ann al tande John Colem Morvan k ap mete pwen sou i yo. Ou menm ki pa gon ide de Joel Kaoli, men kilès ki Joel Kaoli? Mwen vle raple w Joel Kaoli sa a, komisè Danton Léger alepòk nan Jakmèl te arete l deja pou kokayin jou ki te 31 oktòb 1995. Yo rele mesye sa a The King of Jacmel. Donk se pa yon ti gason piti. Depi 31 oktòb 1995, komisè alepòk ki se Jean Danton Léger te gentan mare l deja pou kestyon kokayin pou ou menm ki pa gon ide de mesye sa ki se Joel Kaoli. Pou anpeche ke nou gen pwoblèm avèk YouTube, m ap oblije filtre odyo a. Men pa okipe w sa w pral tande la a egzakteman se yon repòtaj ki fèt nan mwa oktòb 1995. Komisè gouvènman nan Jakmèl poze lapat sou 19 sachè kokayin ki te abò bato Altagrace Marine ki se pwopriyete mesye Joël Karoly. Sou lòd komisè a ak delege Sidès la mesye Ronald Pierre, lapolis arete 10 manm ekipaj bato a ansanm ak pwopriyetè a mesye Joël Karoly. 8 nan mesye sa yo gen nasyonalite etranje. Komisè gouvènman Jakmèl la, Mèt Danton Léger presize lajistis pral fè travay li nan ka sa a san patipri. Li pa t ka bay yon chif egzak, men Mèt Danton Léger souliye 19 sachè kokayin yo ka koute plizyè milye dola ameriken. 19 pakè de kokayin e non sèlman nou sezi kokayin yo, nou arete prè de 10 nèg tou ki te abò ekipaj lan, pandan tou ke nou pwosede a arestasyon de pwopriyetè bato a ki se mesye Joël Karoly. Nou senpleman arete tout nèg ki dirèkteman enplike ou endirèkteman enplike nan kesyon an. Nou arete yo e nou pral ranpli lè fòmalite ke lalwa mande nou pou nou ranpli. N ap fè sezi yon kabinè denstriksyon e tout sa nou gen pou nou fè yo, se lajistis k ap kapab konnen ki nèg ki dwe kondane, ki nèg ki pa dwe kondane. Men fè sèten se ke nou arete tout nèg, tout nèg anba kòd e nou p ap ba yo libète pwovizwa. Bon, nou pa espesyalis an la matyè, men se 19 pakè de kokayin. De espesyalis ki wè kokayin yo, wè se de bagay ki trè fò. Se de kokayin ki ta gen yon sètèn pureté, donk sa ta vle di ke se de bagay ki chè seryezman, plizyè milye de dola. Sezi dwòg sa fèt nan Jakmèl, lendi 30 oktòb pase a. Responsab yo te transpòte 19 sachè kokayin yo nan lokal komisè polis nasyonal la nan Pòtoprens. N ap souliye kolaborasyon polis nasyonal ak MINUAH pou te rive fè arestasyon sa yo nan Jakmèl. Bonjou, bonswa madam mesye, pa bliye ou menm ki se premye fwa w kwaze avèk nou, aktive ti klòch notifikasyon an pou w pa rate anyen, paske la a ou pa gen anyen pou w pèdi. N ap kwaze talè nan yon lòt videyo. Medam, mesye, pandan n ap pale la menm, pandan n ap pale la menm, pandan n ap pale la menm, BLTS, SDPJ, udmo, Sidès lakay Joel Karoly la anba fouy. Aktyèlman la plizyè am zam gentan sezi la pandan map pale avè nou la. Fouy la ap fèt rèd la toujou si pa si pou dwòg. Gade manneke deyò. Map mande la police nationale d'Haïti nou zye nou anndan jakmèl la aktyèlman m konnen gwo chèf pral rele paske Joel Karoly son milti milyonè ki chaje kòb dwòg nan menl m konnen ke nou pral aranje nan batay la aswè a la aswè a la Joel Karoly sipoze dòmi nan prizon paske m pa pèdi tanm depi 200 zan ap denonse vwayou nan la repiblik ap denonse dwòg dilè ui jounen jodi a pou n konnen n ka lage Joel Karoly sa pap ka fèt rèd la map mande. Brigad lit kont dwòg, ti mesye BLTS yo, nou prezan anndan. Wè la, wè la, wè la, m kòmanse fache. Kout fil ap fèt Pòtoprens agoch, kout fil ap fèt adwat. Se konfime, y arete Joel Karoly. John Colem Morvan ki di nou sa. Aktyèlman, pandan m ap pale avè nou la. Pandan m ap pale avè nou la, bòfrè Edo Zenny an, mari gran sè Edo Zenny an arete. On ansyen drug dealer. Jou n ap konprann de mezi entènasyonal, nou, nou, nou ap konn. Aktyèlman pandan m ap pale avè nou la, BLTS arete drug dealer Joel Karoly. Anndan Jakmèl, men fouy la sot lakay li la, se y arete. Nèg la tonbe marigo medam mesye. Epi Claudy, on nèg ki te kandida a la majistrati nan vil nan vil Jakmèl, e misye k pot dwòg la. N ap mande koulye a la a pandan BLTS arete misye, tou al kay Claudy. Tou al kay Claudy Donè. Misye rele Claudy Donè. Claudy Donè. Yo pran ti vil Jakmèl, yon ti vil medam mesye, kote ke pou m al pran vakans mwen lè peyi a chanje, yon ti vil ke m renmen anpil ki se Jakmèl m te toujou kite Dèlma 19, chak dimanch desann Jakmèl al manje pwason boukannen, ebyen jounen jodi a nèg yo aranje yo pou yo kraze Jakmèl. Joel Karoly mete chèf gang grafo l, ba l zam, ba l minisyon, tiye sou manifestan lè manifestan grangou, epi jounen jodi a yo panse ke n ap jwe avè yo. Kèlkeswa kot yo ye, kèlkeswa koulè yo, kèlkeswa mwayen ekonomik yo, n ap moutre yo a distans etan n ap manje yo. Pandan m ap pale avè w la misye anba men lapolis. Pandan m ap pale avè w la misye arete la. Pa gen lage. Epa depi lontan medam mesye, lè lapolis vin fouye kay nèg yo y ap achte figi yo. Bon, Edo Zenny, John Colem Morvan ap batay avè w. Men n ap mande dcpj tou al kay Edo Zenny. N ap mande BLTS desann kay Edo Zenny. Drug dealer yo pa nan jwèt. Anpil byen Edo Zenny genyen se Shella Zenny, madanm Joel Karoly drug dealer k remèt yo nan men l. Pa gen jwèt nan sa pitit gason m. Bata John Colem Morvan fò w gen grenn dan si m ap rache tout dan nan djòl ou. Klè! On piti konsa w chwazi bata avè l! N ap mande dcpj kontinye travay la. Kontinye travay la. E fouye, fouye, fouye menm twalèt anndan kay drug dealer Joel Caroli. E fò Joel Caroli pa dòmi lakay li aswè a. E fò misye pran bon kalòt tou. Misye, misye, misye ap mare la e misye ap mouri. Paske misye gen, misye gen maladi de tanzantan lap moute Lèzetazini Damerik pou al, pou al chanje san pou, e, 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 pou, e, e pa san non. Ki maladi misye gen ankò? Misye pa nan kidni non, son lòt maladi misye genyen. Men depi misye nan men lapolis sa, li pa ka al pran swen Lèzetazini Damerik. M konnen Morvan kap pale avè m. Map batay avè w epi w pa gen grenn nan bouda w paske w ka batay ak John Colem Morvan. Oh ou konn ak kiyès map batay la ti Joel Carole. Mete chèf gang ou ki konn fè tout zak malonèt pou ou mete l nan mayon li rele waf Rapfò. Nou moute ti radyo nou k rele alo senatè lòt bò a nou bay minis de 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 la de de la kilti jan nou rele la. Nou fè tout dezòd nou nan peyi a. Pa gen moun ki janm ka fè fas nou paske nou gen gwo mwayen nan men nou, gwo mwayen ekonomik. Ebyen jounen jodi a nou pral konn koze isi. Bon, pa ti pwason non medam mesye, Joel Karouli sa gwo dwòg dilè, nèg sa yo chita la fè vòz milat yo, chaje kòb dwòg nan men yo epi pa gen moun ka manyen yo. M pral wè si nou entouchab sèt fwa si. Bon m ba yon nèg defi lage Joel Karouli. M ba yon jij defi lage Joel Karouli. M ba yon polisye defi lage Joel Karouli. Anba kòd. Pa gen jwèt nan sa la. Pa gen jwèt nan sa la. Pa gen jwèt nan sa! Ti Jakmèl Enfo m wè k ap ekri talè a, li di m Joel Karoly se sitwayen pezib m ap sal non Joel Karoly. Jakmèl Enfo k ap pran kòb nan men Karoly, k ap pran kòb nan men Edo Zeni, epi pou ekri vye atik pou yo. Konprann? N ap mande w nèg nan jip nan vil Jakmèl, depi w lage Joel Karoly w ap revoke. Nenpòt kèl nèg nan vil Jakmèl ki pran responsabilite, ki lage Joel Karoly w ap revoke. Menm si nou te ofri Frantz Elbé 3 milyon de dola, nou te ofri patnè direktè jeneral dcpj a 3 milyon de dola, n ap mare w. Nèg sa yo ap revoke tou kòm chèf de lapolis e kòm direktè dcpj. Pa gen blag nan dwòg. Pa gen blag nan dwòg. Dwòg se ènmi mond lan li ye. Pa gen dwa pou nèg ap fè milyon nan dwòg. Twòp pitit pèp mouri nan bagay dwòg sa Lèzetazini Damerik. Si se te ti blak sèlman ki tap mouri nan dwòg Ozetazini, blan pa tap enterese de dwòg la non. Li pa tap enterese pou l mare nèg non. Se paske gen twòp pitit gran bòs nan Lèzetazini Damerik ki mouri, se sak fè w wè nèg yo di fò yo batay kont dwòg la sou latè. M ap kanpe kont nou mesye, m ap batay jiskaske lavi a, lavi a fini. Bat bravo pou tèt mwen, bat bravo lajenès. Joel Karoly anba kòd, jiskaprezan l nan vil Jakmèl la la. E m mande nèg ki pral lage Joel Karoly a la, li pral wè si l pa revoke nan kèlkeswa pòs li.